Gon lè manman m sot nan yon jèn a yon fèy blan. Li lonje l ban mwen, li di pitit mwen, men, al anbasad w ap jwenn viza. Se vre? Yo priye sou fèy la. Ou te jwenn viza a? Tande non, e mwen k ap ba w. Wè w wè mwen te legliz la? M pran fèy la vre cheri. Lè m rive anbasad amerikèn, m parèt m di, m di hi. Konsil la di m hi. Li di what the fuck to drinks? Li di m ki randevou ke w gen isi a? M di a fuck fuck then I rendezvous for the visa American. M di l m gen viza ameriken, m pa konn si w pale lang nan. Kounye a li di m konsa. Anglè li ye? Plaît-il? Anglè, an anglè yo poze w kesyon an. M potko janm di w ki lang li ye non. Mwen menm ki pale nan anglè la. Ok, m ap kontinye. Kounye a la, lè l di m, give me your application. Epi m gade, m rale aplikasyon an m ba li. Li di m non, li di m she's empty. M di l non, men manman m te di m yon bagay pou m di. Manman m te di pandan l kenbe fèy la di alelouya 7 fwa. Epi m di alelouya 7 fwa, m fèmen je m. Ayayay, m santi gon moun ki pran m. M santi moun nan ap vire avè m. Moun nan ap manyen m, m santi moun nan ap pouse m. Lè m gade m wè non, sekirite anbasad la k ap mete m deyò.